Non pa m se Elius Raphaël e byenvini sou pòdkas mwen an. Lè w t ap grandi, kisa k te genyen kòm tradisyon? Ou te konn al nan vakans andeyò? Èske w te konn al naje nan larivyè oubyen benyen nan basen dlo? Ou te konn jwe marèl, lago kache, kach-kach liben, teke mab? Si m di w krik, kisa w ap reponn? Jwèt mayi a nan solèy, chipoul chipoul, jwe oslè, tire kont. Donk nou chak nou sonje Ayiti yon fason diferan. De jenerasyon an jenerasyon, tradisyon ayisyen ap disparèt. Ebyen ansanm nou pral wè diferan fason moun ka sonje Ayiti. Paske nou pa leve menm kote, nou chak nan yon kwen nan peyi a. Se sou tout bagay sa yo ke nou pral pale sou pòdkas la. N ap vwayaje dan le tan pou nou wè kòman sa te ye lè ke nou t ap grandi. Sonje abòne ak nou pou w ka jwenn dènye epizòd yo. Byenvini sou pòdkas mwen an. Se yon plezi ankò pou ke m prezante nou lòt epizòd sa. Dabitid, nou toujou kòmanse ansanm avèk yon kont. Donk, kont nou pou jodi an se Tèt katedral kase, pa gen pyès bòs ki ka repare l. Si w konn repons lan, pa ezite mete li nan kòmantè lan. Lè ke m t ap grandi an Ayiti, gen anpil jwèt ke m te jwenn, wi, kòm eritaj de jenerasyon avan m yo. Ladan yo gen jwèt ki rele Doum Gaz. Doum Gaz se yon jwèt ki vrèman enteresan e anpil paran pa t twò dakò timoun, pitit yo jwe jwèt sa, paske se yon jwèt ki yon ti kras malouk, en. Ou menm ki te konn jwe Doum Gaz, w ap konnen, si toutfwa ke ou marye Doum Gaz ansanm avèk yon zanmi, e fòk ou pase tout jounen an ansanm avèk yon men w dèyè do w. E paske sanzatann, zanmi sa ka tann yon anbiskad pou ou, epi li tann lè ke ou pa gen men dèyè do w, epi l lage yon kout pwen nan do w. En? Jwèt ki te rele stop. En? Depi moun nan wè, moun nan di stop! Nenpòt sa w ap fè a, fò ke ou kanpe. Èske ou te mare stop ansanm avèk moun nan? Gen yon lòt jwèt ke paran pa t dakò timoun yo jwe, se jwèt ke yo rele bay tout. Banm tout lan, se yon jwèt ke kote ou ansanm avèk zanmi ou ke w ap jwe a, ou marye bay tout. Ok? Donk, depi se bagay a manje, se zanmi avèk moun sa ke ou fè paryaj lan, si li gentan di w banm tout avan, depi sa w ap manje yo, ou oblije pase l bay zanmi sa. Youn nan fason ke ou ka kontrent zanmi sa pou l pran sa w ap manje an, se si toutfwa ke ou ta gentan di l, m pa bay anvan ke l di w banm tout lan. E jwèt sa yo konn fè anpil, anpil timoun kriye, en. Si pa egzanp m parye banm tout ansanm avèk yon zanmi, epi m wè zanmi an ap manje, m di banm tout, epi l banm plat la, epi m manje tout afè m nèt. En, gen lòt rejyon oubyen depatman, pafwa se swa anba plat la ou moun nan teke oubyen grate, epi depi moun nan gentan fè sa la, ou gentan konn sa pou fè, se bay plat la. Yeah. Donk, anpil timoun konn kriye, epi paran konn fache tou, epi yo pa vle timoun yo jwe jwèt ke yo rele bay tout lan, paske sa li fè timoun kriye anpil. E youn nan lòt jwèt ke nou konn jwe lè ke nou t ap grandi an Ayiti, se sa nou rele jwèt mab lan. Donk jwèt mab, l ap difisil pou ou jwenn yon ti gason k ap leve an Ayiti pou ke l pa konn sa k rele jwèt mab. Donk m konprann ke gen paran ki pa konn bay pitit yo libète sa pou al jwe ansanm avèk zanmi yo byen lwen. Men majorite ti gason k ap leve an Ayiti, y ap konn sa k rele teke mab lan. Donk si toutfwa ke mab la ap jwe nan katye a la, li menm la, pafwa si l pa ka jwe, l ap vin kanpe gade. En? Ou konnen lè w ap jwe mab, se ou vini ansanm avèk mab ou, chelèn oubyen zonzon, e ou fè wonn, epi ou di, ok, men konbyen n ap jwe, chak moun mete menm kantite a nan wonn nan, epi yo trase pa a, ok? Epi ou piye, en, ou piye, epi depandaman de ki pozisyon ou, e lè ke ou piye, epi sa pral di w ki pozisyon w ap jwe. pou ka pran plis mab ke posib nan wonn nan. Hein? Pafwa si toutfwa ke ou konn jwe byen, e ou konn teke mab. E an pasan banm di ke gen yon non ke yo bay moun ki konn teke mab, si toutfwa ke ou konn non an, e pandan w ap tande podcast lan, ekri non an nan kòmantè lan. Yeah. Donk si toutfwa ke ou konn teke mab, ou ka pran tout mab ki nan wonn nan, ou ka rale sòsòy bò wonn nan, ou ka wè sa m di w lan, ou gen boul pik ou nan men w, e an pasan pou n di boul pik lan, pou asireman tout moun ap konn sa k boul pik lan, se yon mab espesyal ke ou genyen, ki ba w chans ou, kòm m te ka di, ki ba w chans ou. Donk, ou ka ranmase anpil mab ansanm avèk boul pik ou, depi se boul pik ou genyen, donk w ap byen jwe. Donk, lè se tou pa w, ou ka chwazi teke dèyè nèg oubyen ou ka chwazi teke bò wonn nan, fè tèk bò wonn, hein, epi w ap rale sòsòy, rale tiyon. E donk, jwèt mab lan, se yon bèl feeling ke l te ye. Konn gen timoun ki konn batay pou jwèt mab, lè ke yo pèdi, yo pa dakò jan yo pèdi an, yo batay, anfèt, e timoun. E gen yon lòt jwèt ke nou jwe a mab tou, se zikòs. Zikòs lan, se 5 tou. E sa ka rive ou jwe l ansanm avèk yon lòt fason, men nou te konn jwe l 5 tou. Pa egzanp, si w se dènye moun ki fini nan konpetisyon an, epi ou pare zòk, kòkòs dwèt ou, oubyen ou pare men w, met men w atè, epi pou moun kòmanse ba w zikòs, hein, zikòs e konn fè timoun kriye tou. M sonje m t ap jwe zikòs ansanm avèk gran frè mwen. M pran pòz m konn teke, epi misye pa di m anyen, l ap jwe, epi devèn pou mwen, m fin an dènye. Epi, a monchè, m konnen frè m misye, l pa pral ban m zikòs. O, o! A misye fè met men m devan tou zikòs lan, e l ap ban m zikòs jiskaske li mò. Jiskaske mab la tonbe nan twou an, e lè sa ke ou delivre. Donk, lè ke n t ap grandi tou, gen anpil jwèt nou te konn jwe tou, e ralba. Gen anpil moun ki sonje ralba, gen anpil moun ki gen mak ralba nan men yo. E ralba, gen ralba ke ou jwe ansanm avèk bouton chemiz, gwo bouton chemiz. Gen ralba tou, se bouchon kola. Ou plati yo, ou plati bouchon kola, epi ou fè de ti twou nan mitan l, epi ou mete fil, epi ou vire l, epi w ap rale, zzzz, zzzz, zzzz. Pafwa nou konn fè konpetisyon pou nou wè kiyès k ap kase kòd oubyen kase fil ralba lòt. Toupi an te yon ti kras pi sofistike ke lòt jwèt yo, paske se yon jwèt, se yon bwa yo prepare l yon fason, yo mete yon klou nan pwent bwa a, epi yo fè mak pou ka mete fisèl la, epi pou rale toupi, pou vire toupi. E jwèt sa yo, se jwèt k ap, lè ke, pandan ke m ap pale ansanm avèk ou la, m ka eseye vwayaje dans le temps e ke pou m wè kòman atmosfè lan te ye, feeling ke nou te konn pran lè n ap jwe jwèt sa yo. E timoun te konn fè jwèt machin, machin a resò, en. E nou te konn fè tab, chèz, ansanm avèk bouchon kola. Ou plati bouchon kola yo, epi ou plwaye yo an de. Epi ou mete jan pou mete yo pou fè tab, pou fè mèb, pou mete nan kay. E donk, on nèg ki te konn jwe manman ansanm avèk papa, manman papa. Ou konn jwèt sa, e jwèt malè li ye wi. E pafwa gen timoun ki konn fè dezòd nan jwe jwèt manman papa, fè jwèt pwop etwal. E w ap fè manje, w ap kwit manje tè, e tout bagay sa yo. Donk se de jwèt ke m te konn leve jwenn timoun ap jwe. Donk mwen menm tou m te konn jwe jwèt sa yo. Donk rezon ke nou fè, mwen fè podcast lan, se yon fason pou ke, si toutfwa ke ou menm k ap tande podcast lan, yon fason pou ke l ka pran w pou fè yon ti vwayaje dans le temps, pou wè lè ou t ap grandi tout sa yo, e si toutfwa ke ou te konn jwe jwèt sa yo, sa ka rive ou te leve nan yon depatman diferan, e gen seri de jwèt ke mwen site la yo, ke ou pa t konn jwe, oubyen ou ka gen yon lòt non kèlkonk, ke, yeah, se petèt, se toujou menm feeling nan, se menm plezi an, hein. M sonje nan fè kabrèt, kabrèt te itilize grenn sabliye oubyen sabliye pou fè kawotchou. Pafwa ou konn sou kabrèt la, la w ap glise desann yon mòn epi kawoutchou kabrèt pete, epi w al fè aksidan, hein. Donk, nou sonje jwe fè lago kache nan nich. Sonje abòne ak nou pou w ka jwenn dènye epizòd yo. E pase pa, pase, pase la dernière qui restera. M pa janm ka sonje kòman yo di, yo chante jwèt sa yo, men lalin ak solèy, sa w pi pito, tout bagay sa yo, lè w ap fè wonn, e gen jwèt tou fè wonn, epi ou chwazi yon moun vin danse ansanm avèk ou, e tout sa yo, donk, lè ke m ap sonje ansanm avèk Tim Tim, jwèt Tim Tim, donk fò gen mayi pou di Tim Tim, lòt la di bwa chèch, reponn a konbyen de grenn, epi pou moun nan devine. Donk, si l devine byen, ou ba li l, si l pa devine, li peye w ansanm avèk kantite grenn li di ki nan men w nan. Si se pa li ki nan men w, li peye w ansanm avèk kantite ke l di an. Donk, tout jwèt sa yo, se jwèt ki petèt ki make anfans nou. E lè ke nou sonje tout bagay sa yo, donk, li ba nou, li fè nou, li ba nou yon santiman de nostalji, hein. Moun ki te konn jwe pench oubyen oslè. Oslè an itilize yon zo espesyal ke yo jwenn, m pa konn si se nan kabrit oubyen nan bèf. Donk, ou jwe oslè ansanm avèk 5 grenn e pench lan, ou ka jwe ansanm avèk kantite ke ou menm ansanm avèk moun k ap jwe yo, nou tonbe dakò. Se jis ou blayi, epi w ap voye yon grenn anlè, epi pou ranmase sa pou ranmase a. E depi w ap jwe tout ti vi, si w souke yon lòt grenn ou pa pran, e ou pèdi. Ya, tout sa yo se jwèt ke m te leve wè timoun t ap jwe. Donk, fò m di, fò m soulinye ke jwèt pench ansanm avèk oslè, se jwèt tifi te jwe pi souvan, oubyen se plis tifi ki jwe jwèt sa yo. Pa kont, epi ti gason, e nou, se jwèt ti machin nou te konn fè, hein, e jwèt ti machin, fè mèb. Yeah, donk tout sa yo, nou raple nou de kòman vi an te ye lontan. Donk lè ke n ap eseye konpare epòk sa yo ansanm avèk epòk aktyèl la, donk se kòmsi tradisyon sa yo, yo pa transmèt bay jenerasyon k ap vini an, paske se vre ke tan ap evolye, se vre, men tradisyon se fason ke nou transmèt enfòmasyon, transmèt koutim de yon jenerasyon ansanm avèk yon lòt jenerasyon. M ap imajine m, lòt jenerasyon k ap vini la yo, gen anpil bagay ke yo p ap konnen paske, donk, nou pa pataje sa yo, paske pa gen yon platfòm kèlkonk pou ke nou pataje tout sa ke nou sot site la yo. Donk, timoun pa fè lago ankò. E asireman, se vre ke gen lòt kote nan peyi an, timoun ka fè lago. E m pa konn si timoun teke mab ankò akoz de bagay ensekirite sa k ap ravaje peyi an. Donk timoun pa gen libète ke yo te konn genyen avan. Kri! Kra! Ann refè l ankò, ann refè l ankò. Do it again. Lè m di sa k pase, n ap di m n ap boule. Sa k pase, n ap boule. Lè m di sa k pase, n ap di m n ap boule. Sa k pase, n ap boule. Lè m di krik, n ap di m krak. Krik, krak. Koko, koko. Vwa ayisyen pou konprann sa n ap di la. Pa vre Ti Joel? Wi mouche, mèsi Dye. Lè m di sa k pase, n ap di m n ap boule. Sa k pase, n ap boule. Lè m di sa k pase, n ap di m n ap.